mwen te la kounya la, ta byen ranje vye kalòj sa pou poul yo mwen. Li kite fòk sa yo se mwen ki pou fè yo. La, jan m wè la kounya, yo pa fouti sòti la. Oy. Sa sa di a la vye senti an fè m mal tou wi. Ay. Bon, jan m ap gade la, lekòl la pral ouvè la, bon, m poko wè anyen pou ti Jaki menm. Jan m ap gade la m poko wè lekòl la pou ti Jaki. E m pa gon goud la, m pa gon pyas, m pa gen anyen m ap fè. Pwoblèm ap anvayi m, estrès la menm anraje nan tèt mwen la. Kounya, m pa gen lòt solisyon la, m ap oblije lage nan fimen bòz la wi. Fò m fè yon redi pou m wè si m ka retire enpe pwoblèm nan tèt mwen. E pa nou? Kote e pa nou an? Wi pa. Vini m pale w. M ap vini. Sonje epòk mwen wi mesye. Sonje epòk mwen. Ah, lòm d'ansyen militan. Ah, sou Divalye mesye. Pa jwenn moman sa yo ankò. E pa nou pitit gason m. Pa tann sa m ap rele w la kounya ou kole nan yon afè telefòn. Bagay telefòn, bagay telefòn sa m ap fout pran l nan men w wi. Men gade non. Ou konn sa k pase? Ou konn, pou lane sa la m poko anyen pou nou pou lane sa la. Lane sa la m pa gon pyas nan men m la. Lekòl la rive la, m poko anyen pou ti Jaki non. Kounya lan inivèsite m pa konn nan sa w prale a m poko an pyas pou ou tou. Ou konn sa w pral fè mwen la? Pwoblèm anvayi tèt papa w. Ou konn kote yo vann bòj la? Wè, m pral oblije fimen bòj kounya la, m pa gen anyen m ka fè pou nou la. M wè ti enpe pwoblèm nan tèt mwen. Strès anvayi papa w wi. M bagay yo. Se li k pou banm gran may m al debwache lari a la pou m wè sa m ap fè pou nou wi. Men m pa gen anyen nan menm non. Ou pral kote boba la. Kote rastaman yo djèt yo, m pa konn jan yo rele a la. Ou wè, ou pral nan yon ti bòz. Se la pou al dèyè l kote bò yo la. Bòz la, pa bòz non, bòz. Bòz, bòz, m pa konnen bòz. Bon, e pa nou. Gèlè kòb la m met sou tab la ou pran l. A ou pran l. M konnen m pa gen moun sa yo nan ras mwen. Non m konnen. Kote m te mete? Nan mwen Gade, vye tèt la pa fin la non, m fin pèdi vye tèt mwen la. Pa fin la. Fò m gade m wè, fò m fè verifikasyon an. Verifikasyon papa. Men la wi sa. Men la wi e pa nou. Ou konn papa fin pèdi tèt li. Ou konnen vye pwoblèm vye strès anvayi mwen. Desann boba la. Ou pral achte kòman bagay la rele ankò bòks. Bòz. Bòz, wè bòz. M pa menm konnen l menm non men ou konnen. W ap pran pou 1000 goud bòz mwen. 1000 goud bòz papa. 1000 goud. M ap tann ou kounya ale rapid wi gason. Ok papa. Paske m konnen se ou ki gen nanm, se ou ki gen lespri fè, se ou m ba achte l. Wi papa, wi papa. Men m ap tann ou kounya gason. Ok. Èske ou konn kote yo vann bòz la anba a? M konnen. Ou konnen? Ou pral achte m 1000 goud bòz pou papa m. M ap voye w al achte l. M pa prale. Ah, kòman ou pa prale a? E papa m ap voye w. Ah, ou mèt ban m prale. Ou mèt ban m prale. Anba a wi. M konn ki bò m prale. Men ok, ou te konnen? M konnen. Ou pa al mache, ki fè w di w konnen an? Non, m konnen vre, m konnen anwo a la. Men ok. Pou tout. Pou tout nèt, tout nèt. An bon. Tout nèt, tout tout nèt. An bon. Byen pran gwòg la wi. Ay. Sa se bon wi. Sa se bon. Kyèt, gade m desann anba, fò m t al mande pè li ka ban m esplikasyon. M al kote. Bonswa, pè. Oh, pitit gason m kouman w ye? Anfòm. Ah, ou konnen pitit gason m nou la n ap lite. Oh, sa w gen, kote w prale? Ba m vin mande la, pè. Ah, kisa l ye la pitit gason m? Sa w ap mande m la? On machann bòz li te bezwen konn ki bò la. Oh, pitit gason m, sa w di m nan, m mal tande. Kisa w di? On machann bòz li Bòz. Ey, sa di. Machann nan te bezwen. Ah, ok, ok, ok. Kounye a, ki moun ki voye w achte bagay sa, pitit gason? Pè Granbwa. Ee, granmoun sa dejenere. Oh, oh. Pè Granbwa. Konbyen li voye w achte la? Pè Granbwa k voye w achte. Mesye, jodi a se jou pa m vre, mesye. M te fè rèv la wi, m pa p rate kou sa. Gad kote yo pote yon 1000 pyès ban mwen. Depi maten m pa fimen, m pa manyen. Wi, pitit gason m. Bon, de tout fason, e mwen menm ki machann nan wi. Ah, ok, pou 1000 goud ou bezwen? Ha, ha. Anben oke pitit gason m. Ou mèt fè yon ti chita la, e papa w pral dèyè l pote ba ou. Dakò pitit gason m? Wi, e fè yon ti chita pitit gason m. Ou mèt tann mwen la wi, m pral dèyè l pote pou ou. Oke. Pare. Bon. Ou pa fimen pou w di m konsa pou w voye achte. M nan eta m razè la pou m pa ta fè 1000 pyas la. Depi maten m poko pran aleken. Ou wè la m byen woule l ba li la. Ti egare sa. Pran non. Granmoun dejenere. Kot sa ou voye achte bòz la? Kote? Mesye, dat sa, mesye. Kote pè a, mesye? Piga pè a bon sou mwen la non, mesye. Gade. Dat sa. Ok. Kounye a la m byen woule l pou 1000 goud li a la. A vo 1000 pyas. 1000 pyas. Pitit gason m, gade, men, pote l bay papa w, tande? Pote l bay papa w. Ou mèt ale, pitit gason m, oke? Oke? Salopri, anyen ou pa t gen pou fè a 1000 pyas la. Se mwen k pral pran bon bòz la. Se pa dat m voye jennonm nan mwen. Li poko janm parèt la, pa tann dat non. M ap tann li la, m poko janm ka wè. Se konsa moun voye timoun. Men ni pa. Oh, gason, sa m te vwa achte mwen. E pa nou ban m achte ba ban m. Kote e pa nou? E pa nou al achte ba devan. Ou konn sa l ye? Non. Ou pa konn sa l ye? Non. Eben ban mwen non. Eben oke gason m. Mesye o! Bon, ou wè istwa e pa nou? Kounya m voye l achte yon bagay mwen kounya se timoun nan l pran l ba l achte bagay la. Bon kòm li di m li pa konn sa li ye, bon kounya m pa gen pwoblèm. Men e pa nou gen, e pa nou ap gen gwo pwoblèm avè m la. L ap gen gwo pwoblèm avè m nan kay la. Ti Jaki, pran alimèt la andidan an mwen, silvouplè. M gen kèk patat m boule la, vin a alimèt la mwen. Mèsi wi gason m. Gade non, jan m wè w la, gade ben kèk siyèt pou manje. A ben gason pa panse kòrèk konnen la. M pral boule vye fatra yo, ou konn sa m vle di w la. Men non, al degaje w tande gason. Al degaje w. Ou konprann? Wi. Epi moun yo sivilize tou wi, gade bagay la nan sachè. Ou konprann? Yo mete bagay la nan sachè. Epi wè la, sachè la pral voye achte ankò m ka bagay. Bagay la pral grav wi. Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. La ilaha. Eh, le monde part en couille. Non. C'est-à-dire, j'ai du mal à imaginer ce genre de truc. Sa sa ye la? Je vais pas finir avec les filles. Les garçons maintenant qui Sa ye fout ye la? M konn pran sandbòks yo pa konsa. Menm ke m pa konn fimen vre, m pa konnen vre men li pa gen sandbòks non. Sa pa gen sandbòks. Mwen gen sand fatra pito olye de sandbòks. Se pa nou m te voye achte bagay la mwen. Li bay ti Jaki al pran vye bagay cho nan men moun yo bo ba la. Ou konprann? Bagay sa ka fè m eklate yon sèl diskisyon nan lapavri la. Banm gade. Li pa gen anyen serye ladan l. Li pa gen okenn hay ladan l menm non. Li pa gen anyen ladan l. Ki pou boufè se bòks li ye. Menm sant la e sant fatra. Yon fatra. Kote pa nou an? E ti Jaki vin pale w ti Jaki, vin pale w ti Jaki. Mwen tann dat sa, m te di w. Se se la, se pa vre? Ou pral mennen m kote w achte bagay sa, tande. Ou menm se kwa e chèm fò achte ou menm. Kote w te ye? Ou t ap espyone mwen? Enben se bagay sa w voye m achte a la. E ou konprann sa m di w la? Se m ka fè yon tretman, m ka fè yon remèd. Li pa bon. Ou boule l, papa, pou te ka fè. Non, se pandan m ap boule fatra, wi, mwen pran nan dife, wi. Ou pa ta boule fatra. Mwen m granmoun, m di w m fè yon bagay, m fè yon bagay, fini. W ap mennen m kote w t al achte l la. M granmoun yon kay, m ap di w yon bagay, w ap vin replike avè mwen. Mwen avè w, kiyès ki granmoun kay la? Kiyès ki granmoun kay la? E mwen ki granmoun kay la? Enben, w ap mennen m kote w achte vye bagay sa pou ban mwen. Enben, douvan. Epi sachè w te fout mwen an, m t ap fè li chite li la, la m ap fout mete nan menm sachè a kote bay vagabon, vòlè, pran djab. M ap mete men nan bagay. Mwen, m ap fout pèdi lajan nan jodi a la mwen menm. M resi di m fè 1000 goud, m ap pèdi lajan jodi a la. E pou m fout gade jij a vòlè sa. A vagabon, Jan Jave sa fout bagay sa ban m la jodi a la. Epi gade w menm, Ti Jaki. Douvan n ale, Ti Jaki, douvan. Douvan, Ti Jaki. Bagay la pa bon. Se ba w ye bay. Ann ale, Ti Jaki. Ki mache mennen m kote vagabon restouvyon menm. Tèlman emosyonèl la, m menm manke tonbe menm, tèlman vye bagay la pa menm bon menm. M fè de redi la menm, li pa menm bon menm. W ap mennen m kote w t achte vye bagay sa menm la menm? E nan men w achte l la? Sa genyen? Sa fout genyen? Kòman sa genyen an? Sa genyen? Jan vòlè a. Yo, ou depi sou la, se te vye ansyen makout, vye ansyen vòlè sa la. Jan w abiye a la, ou pa t kou wè depi sou sa, sa genyen, pitit gason? Ou pa t dwe vin achte nan men misye sa. Bon, sa w ban mwen ki pa bon. Kouman? Kòman? Enben, di w sa wi, m fout sou machann mwen, m boule w tou wi. Ou sonje w te boule makout? M ta fin boule rès ki rete a mwen menm. Ou son dènye grenn makout ki rete mwen menm m ka fout boule w jodi a la. Oubyen w fout remèt mwen lajan sa mwen menm. Men sa w panse la? Ou pap bay kòb la. Kot bòt mwen an? Kot bòt mwen an? Men radòt ou a. Men radòt ou a ban m 1000 goud. Men li. Men bagay ou ban m 1000 goud mwen fout mwen kòb la. Sa pa bòt pa m nan. Sa pa bòt mwen. Nèg Latibonit. W ap ban m bòt mwen. Nèg Latibonit w ap fè bagay sa. W ap ban m bòt mwen. Nèg Latibonit. Ou ta wè. Pa gen pwoblèm avè w, nèg Latibonit. Si w ap fè radòt sa la, kiyès ka fè nèg Latibonit? M ap fout manje w pou kòb mwen an. M ap manje w pou kòb mwen an. M pa gen pwoblèm non, m ap manje w pou lajan. Zanmi, vini pale w. Ou mèt kenbe 1000 goud la. Kenbe 1000 goud la, 1000 goud la se 1000 goud. Vini pale w. Menm pwoblèm, m ap fè w kite, m ap fè w kite pou fyè. Zanmi m, ann regle sa monchè, ann regle sa an zanmi. E zanmi nou ye monchè. Mezanmi, gade kote m pran, gade kote m pran. Kounye a, vye malfektè Latibonit la. Ah. Bon, fè apèl pase tou. Alo? Wi, cheri. Gade, pran pri mòg ki pi pre a pou mwen. M mouri.